mwen kounya, m pa kite sa demoralize m. M kenbe tèt mwen, m rete djanm. Ou pap janm wè yon dyaspora vin sou entènèt la pou l di kon a Djoulie te konn fè krèy avè l. Men ou menm depi e kote k gen kleren nan Sendomeng ou la. Ou fimen ou ka pase chen. Kounye a w vin Ozetazini w panse Ozetazini e menm penpenp lan. Se met grenn nan bouda w al travay bouzen. Dyaspora ki te konn fè w kado 100 dola, 200 dola Sendomeng yo, yo pap ba ou l isi. Yo pap ba ou l isi. E depi Sendomeng wi. M ap fè biznis, w ap vin di konsa, moutre m yon store te genyen Sendomeng. Moutre m yon store te genyen Sendomeng. Mwen m ap moutre w bagay mwen te genyen Sendomeng, biznis mwen te genyen Sendomeng. W ap vin di konsa lè m te Chili m te konn ap fè bouzen pou m okipe gason. Vin a prèv la cheri. Vin a prèv la. Nou tout nou bouzen. Nou tout nou bouzen. E ou pi bouzen pase m sis. Ou konn sa fè w pi bouzen pase m? Ou konyen avèk kouzen w. Ou konyen avèk 2 kouzen w. Ou konn sa fè m pa plonmen non mesye yo? Gwo kouzen w nan mesye nwa. Lè n t al Punta Cana, lè w t al konyen avè l nan otèl la. Ou konn sa fè m p ap site non sitwayen sa? Paske sitwayen sa pa gen anyen avè m. M pa menm jan avè w djòl santi k ap vin site non moun la. M p ap site non sitwayen an. Menm nèg ki te konyen w Sendomeng nan, atis Sendomeng nan konyen w lan, ki bat ou a, ki krache nan figi w la. Ou ansent pou l ou jete pitit la, m p ap site non l tou. Paske yo pa gen anyen ansanm avè m. Atoutou te gen dyaspora isi, ou gen nèg Sendomeng k ap konyen w, ou konyen avèk chofè moto, w ap vin pran pòz ou. Lè m pou w te byen avè m, kisa w te premye di m? E pa di w te di m gen yon zanmi k pran nèg ou? Pou fèt ou, nou fete menm kote. Kiyès ki t al konyen w apre fèt ou? On nèg tou sal! Figi nèg la plen mayas ou toujou pran nèg sal. Paske w toujou di e nèg sal yo ki bay lajan, ou toujou ap pran nèg sal, nèg k ap fè metye ki sal. E sa w toujou fè. Ou pa janm pran yon bèl nèg. Ou toujou ap pran nèg sal. E sa w te di? W ap vin pran bon. Bon konyen menm nèg a sè w. Ou pran menm zozo a sè w, menm a sè w pa janm ka byen. Ou bliye te di m konsa ke e maledve w ki fè w pa t antre nan Biden ansanm avèk sè w la, yo antre sè w la, yo pa antre w. Ou bliye te di m moun ki te fil pou sè w la se paske w te joure avè l. Ou bliye, ou bliye w te di m sa? Ki fè aprè anpil tan ou resi antre Ozetazini. Ou bliye w te di sa? Sis m gen mesaj 2019, 2021, 2020 la wi. M gen video 2019, 2020, 2021 la wi. M gen tout. M se sèl fanm ki gen achiv, ki kapte. Si yon moun ou te konnen, depi 2000, depi m wè, depi 2016, lè m konnen sa k rele Google photo. Depi w te gen konvèsasyon avè m depi 2016, yo toujou la. Pa gen anyen k siprime. Sa fè w wè m gen 3 telefòn. Men manman penmba. M gen 3 telefòn. Men manman penmba. 3. Sa se 1, 2, m live sou youn fè 3. M gen youn la m pa janm sòti ansanm avè l. E sa k manman penmba. M gen dosye. Sa vle di m gen dosye. Si w ap pale w ap vin pran pretèks, w ap vin di konsa, oh Djoulie te ansanm avèk kouzen w. Ki pwoblèm ki genyen si m t avèk yon kouzen w? Kisa ki genyen si m t avèk yon kouzen w? W ap vin di m te konn okipe kouzen w. Si yon moun pa genyen w achte yon bòl manje ba yon moun e okipe w okipe l. Si m sòti avè nou, m peye, sa rele okipe. Ou pa konn viv. Tou nòmal si m al lakay ou m pa gen manje fò m achte manje, m pa yon parazit. Sa rele okipe, sa son jouman. Si yon moun al lakay ou l pa wè manje l achte manje sa son jouman. Si yon moun al lakay ou pa gen anyen n ap bwè nou achte bagay pou nou bwè sa son jouman. Ou genlè bliye lontan lè m te byen avè w ou te konn bezwen fè m achte kleren kredi nan klèb. Ou bezwen fè m achte kleren tèlman son kaka kleren w ye lè w pa gen kòb. Lè bagay kowona, oh ann achte kleren kredi ou konnen y ap vann ou paske ou k Djoulie a. Ou toujou bezwen fè m achte kleren kredi nan klèb pou w ka bwè. Ou te bezwen fè m tounen yon tafyatè nan Sendomeng. Ou genlè bliye. On dènye lè w ye wi sis, dènye lè w menm si w pa gen kòb w al nan pwogram wi. Si avanyè la w al fè bouda w, malgre w fè bouda w, ou tou kochi. Ou sanble yon kochon yo te mal fè. Lè manman w te ansent ou yo te vin fè manman w sote. Epi manman w t ap bat pou l fouye 2 boul grenn yo anndan koko l. Epi ou tou kochi. Tou mal fèt, tou kochi, ou ka kanpe anfas mwen. M di w pa atis. M site non m ap ba w yon ti popilarite, w ap pran pòz ou ap ouvè bouda w, w ap vin site non sipèsta nan djòl santi w la. Si w vle m vin ak tout dosye yo pou ou m ka vin ansanm avè yo pou ou siz. Wè m pa lonmen non kouzon yo, moun ou konyen yo, m pa lonmen non nèg ou konn konyen yo, pa enève m. Gen plis bagay Dekòs di m toujou. E m gen prèv. M se sèl moun m konn mache byen, m konn kouri byen. M al ka Dekòs lan, m ap fè mizik nan telefòn li an. Ou konn sa fè m pran videyo la? Poutèt mizik la w te fè sou mwen an. Poutèt sa m pran l. M pran l! M p ap bay manti. M pran l! Dekòs nayiv. Depi w byen a Dekòs li lonje telefòn li ba w l retire kòd la, li menm bay kòd la. Menm ti zanmi m nan, Reyna, Dekòs te bay kòd telefòn nan. Videyo nou ka nan men yon pakèt fanm, paske depi Dekòs byen avèk yon moun li fè l konfyans. Ou vle m di w ki videyo m wè moun ou pa ta panse nan telefòn Dekòs? Patnè l wi, avèk yon fanm patnè a rele Dekòs nan telefòn konsa, Dekòs screen patnè a wi. Gen fanm la k ap ouvè kò yo la. Se pa videyo nou voye ale non, yo screen nou, yo screen nou, yo screen nou. Se pa nou k voye videyo a, yo screen nou. Nou tèlman visye, nou renmen lajan, nou pa pral travay, yo screen nou. Yo rikòde nou lè nap pale, yo rikòde nou. Demwazèl lan pa santi li.